Kòman vi kretyèn nan ye? Mwen byen, tout bagay ok. Vi an byen. Ah, kòman timoun yo ye? Ah, timoun yo byen. Oh. E m kontan wè w nan studio Guy Radio a, e mwen di w byenveni nan Sunday pa m. E ou se premye fi ki vini nan pwogram spirituel sa ke nou fè chak dimanch. Men, Josie Versailles, kòman w te kòmanse avèk ministè? Kòman w te entwodui tèt ou? Kilè ou resevwa Jezi kòm sèl Mèt e Senyè w? Mwen chonje se lè mwen te lekòl, e jou sa mwen t ap planifye pou m fè suicide, e m ka di tiye tèt mwen. Epi pandan m chita lekòl lan, epi m fè yon priyè, epi m di Bondye, Bondye, si w reyèl, voye yon moun pou ki montre m chemen w, voye yon moun pou ki ede m. Se konsa, pandan m t ap fè priyè a, te gen yon ti dam ki te mentor mwen, epi li vin kote m, li di konsa, e pa mwen w chita pou kont ou? Kounye a m di konsa, wi, m chita pou kont mwen. Epi li di konsa, m pa konnen, m santi m sipoze bò kote w. Epi se konsa li kòmanse ap pale m de Bondye, li kòmanse ap di m de Bondye, epi li envite m legliz li. Epi lè m vin legliz lan, kounye a li kòmanse ap montre m kijan m adore, kijan m priye. E se konsa mwen vin bay lavi m ak Bondye. Apre sa m te batize. Epi m bay tout lavi m ak Bondye. Lè m di bay tout lavi m lan, kote m remèt tout tèt mwen. Paske ou ka di w sove, ou pa sove. Ou still ap fè sa w konn ap fè nan lemonn yo. Kounye a se lè sa m vin sove, sove. Epi m kòmanse ap sèvi Bondye, m ka di mwen gen 20 years m ap sèvi Bondye, e m kontinye, m p ap janm kanpe, jiskaske Bondye retire m sou latè a. Ok, sa vle di, pou ou menm ou te ka aksepte Kris, se yon zanmi ki te fè entwodiksyon an avèk ou. Paske mwen genyen sa kòm konesans, gen de zanmi ki konn fè pwopozisyon avèk dòt ami pou y al nan klèb, pou y achte byè pou yo, but ou menm ou te, m pa di ou te chans, m p ap di w chanceux enough paske nan spiritual realm nan, there's no luck. Sa vle di ou te beni ase pou yon zanmi te wè w nan sadness ou e l te envite w legliz. Wi. Oh, se trè byen. But, pandan ke w ap pale, n ap pale de sadness e ke ki tou koenside avèk sijè ke nou pral pale ansanm lan, ki se kòman movèzespri atake yon grenn moun e yon gwoup moun. Èske w konprann? E ou menm ou te nan sadness ou nan lekòl, pa vre? Wi, wi. Epi gon zanmi ki te enspire pa le Sentespri pou te envite w legliz ki pou te tire w anba atak e tristès sa a. Wi. Bon, m ap tou fè entwodiksyon sijè a. Kòman ou menm ki te anba yon atak tristès, epi gon moun ki te envite w legliz, kounye a ou free, pa vre? Wi. Epi, kòman sa te fèt? Se pa paske ou te tris la non, but kòman movèzespri menm atake moun e nan tout nivo sa yo pou ou menm as a chosen from God, ou te arive gen tristès, se yon zanmi ki te entwodui w a legliz, a Jezi. Wi, e avan nou pale de sa, fò nou konnen sa ki yon movèzespri, sa ki yon demon, e sa. Oh, sa bon pou nou konnen, sa bon, sa bon, mèt kontinye, mèt kontinye. E nou ka pale e kisa k Satan, ok? So, kòm jan pawòl nou an di nou, e lè w li Bib ou, jan l esplike w ke ki moun ki Satan e kote Satan te soti, ok? Satan se te yon anj ki te reskonsab pou adorasyon, ki te, ou ka di limyè, ok? E Bondye te ba l travay pou l fè adorasyon, ok? Kote ke gon lè m kwè l ap fè adorasyon, kote nan kè li, li santi se li pou ki ta resevwa adorasyon an, e pa Bondye pou ki ta resevwa l. Oh, sa e derespektan, papa. Ou mèt kontinye. Kounye a la menm li kòmanse, kè l kòmanse vire a Bondye, kote li kòmanse ap antrene lòt anj pou a fè menm bagay la tou, apre tout anj sa yo vin kè yo e panse yo vin vire, yo pa wè Bondye kòm pou adore. Kounye a, i fè tèt yo, epi li pran one third nan anj yo, epi Bondye te. One third se like un tiers. Pou moun ki pale kreyòl yo, li vle di un tiers. Un tiers anj, epi Bondye te rejete yo sou latè, e se konsa yo te vini demon e pou atake moun. Oh, wow, ok. Ok, and about attack, m konnen ke movèzespri yo, jan w sot di a, mèsi paske w fè m konn sa, se de bagay ke mwen pa t really byen imbu of them. It's like the demons, demon yo, se te zanj ki te dezobeyi Bondye akoz de sa Lisifè te fè a Bondye. Wi. Ok. But e mo atak la menm pou moun k ap tande nou la, mwen menm m ka konprann kisa atak vle di, but mo atak la menm, kisa l vle di? Bon, atak se yon, m ka di, menm jan m te pran not, e lè m te konnen title sa nou ta pral pale an, e kote atak se yon bagay ki pase, m ka di, nan will a moun nan, the will. Attack is something that attacks your will. San w pa konnen, li just rete konsa l pase w, e li fè yon huge impact nan lavi w, ka translate li pou moun yo ki pa pale kreyòl la. Ok, pou moun ki pa pale kreyòl yo, kisa li vle di, paske kreyòl li pa twò anfòm, ke se atak se yon bagay ki pase yon moun kont volonte l. Ok? Ki pase l kont volonte l, e enpak sa fè sou moun nan, se yon enpak negatif li fè sou moun nan. Wi. Se sa, ou mèt kontinye. Wi, kounye a, e enpak lan efekte moun nan. E gen diferan atak, ok? E gen anpil atak e li vini anpil jan, nan maladi, nan ou ka di kansè, ou ka di fè aksidan, yon bagay ou pa te ekspekte. Oh, sa se fòm atak. Bon, mwen mete de view. Ok, sa se fòm atak yo fè. Tankou la, si m se yon moun k ap travay di, mwen bay dim, mwen eseye sere lajan, but m toujou still pa ka peye lwaye mwen. Sa se yon atak finansyè, right? Wi, sa se yon atak finances. E gen atak lekòl, kote w ap bat pou w fini lekòl, ou pa ka janm ka fini lekòl, w ap kòmanse, ou pa ka janm ka fini. Gen atak yo vini jis diferan jan. Oh, ok. Yeah, ou mèt kontinye pale avèk moun yo, paske gen moun ki ka bezwen plis enfòmasyon pou l wè lè gen de bagay k ap pase lakay li, se pa tankou se yon bagay ki te planifye, but se son de atak yo ye. But, ban m poze yon kesyon. Konbyen tip atak ki genyen? Paske ou jis ban mwen fòm atak yo, but èske pa gen yon tip atak ki egziste kote moun yo ta sipoze pote atansyon avèk li? Ok, tip atak lan, kote ke atak vini, kijan fè ou ka atake? On moun ka atake se lè gen yon pòt ki ouvè. Ok, m pral pale de 3 sijè atak kote m te ekri nan nòt mwen. E premye atak lan, nou pral pale de lè w ouvè pòt, ok? Ban m ba w yon egzanp, tankou lakay ou. W ap pale de yon atak ki natirèl, pa vre? Wi, gen atak natirèl, gen atak supernatural, ok? Gen atak de spiritual, ok? Ki ka vini nenpòt jan. Ok, ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Ok, so atak 3 yo nou pral pale de yo an, gen atak kote se ou ki ouvè yon pòt, ok, ou ouvè pòt nan lavi ou, e Satan gen access pou l vini pou l atake w, ok? Sa se premye atak lan, kote ke, ban m di w, si w gen kay ou, ok, ou gen bèl kay ou, ou pwòpte, ou pase map, ou clean, pa gen kenn bagay pou ki vin lakay ou, pou ki atire bèt, ok? So, an nou di kay ou toujou sal, gen fatra tout kote, kounye a, e atak, kounye a la menm e bèt ka vini lakay ou, paske gon bagay ki atire bèt lan vin lakay ou. For example, rat, sourit, ravèt ka vini lakay ou paske yo jwenn fatra, yo jwenn de seri de bagay ki sal. E sa k fè e lè e menm jan pou move zespri an, ok? Kisa pawòl Bondye an di nan Matye 12, 43, kote li pale, lè on lespri ki pa pwòp vini lakay ou, epi li jwenn kay lan pwòpte, ok? Li jwenn kay lan e pwòp, ok? Li pa ka vini ankò. But lè li vin jwenn kay lan pa pwòp, li jwenn li sal. Labib di konsa, Labib di konsa, l ap pote sèt lòt demon pi fò paske sa ki te la avan yo. Ok? Epi yo p ap janm kite. Kote se on pòt ou ouvè, ou ka ouvè pòt kote e nan mastibasyon, pònografi, e sexual pòt, e nan fònikasyon, se konsa ou ouvè yon pòt, kounye a demon an di konsa ke li gen access pou li atake w, li gen access pou li la, li gen access pou li fè w mal, paske se ou k ouvè pòt la. Pa gen kenn ki ka di l, sa w ap chache la, paske li jwenn yon pòt ouvè, menm jan m t ap di avan an, kote ke si kay ou sal, rat ka atire, ou pa ka vini ou di ravèt yo sispann vini, paske yo gentan gon bagay la pou ki atire yo. Yeah, kontinye, kontinye, pale avèk moun yo, pale avèk yo. Tout demon ki vini nan lavi w se paske gon bagay nan lavi w ki atire l. Ok, so. Se konsa? Wi. Ok, kounye a la, mwen pandan ou t ap pale de atak natirèl la, ou vle di ke, non, se pa ou vle di m t ap di, m sonje m t ap gade yon film, ban mwen mete figi m paske moun yo pa wè m. M sonje m t ap gade yon film, m pa raple m film nan, but film nan se te yon move film li te ye. Epi, si gen moun ki wè film nan, n ap gentan wè ki film, se ke kote ke, kote move zespri a, ki te, se te moun ki t ap jwe karaktè la antanke Lisifè, li bezwen atake moun yo, epi moun katolik yo, yo mete de fèy bib around them. Se kòmsi sa se moun yo, mikwofòn nan se moun yo, epi yo sèko kò yo avèk fèy bib. Epi lè espri a vini konn al bezwen manje yon moun, sa pase sa w di m lan fè m panse avèk movie an. Epi espri a di konsa, mwen pa ka atake nou yet, paske li bezwen yon moun ki pou ba l pèmisyon an pou li fè l. Epi pandan espri a di sa, epi gen youn nan moun yo ki se te mayon fèb la, epi mayon fèb la bay aksè a nan espri l. Li pa menm pale menm. Li just on ti jan, like, kòman m kapab di, li yon ti jan pou sa espri a di a, as soon as li fè l, espri a gen access pou l antre. Ok, kounye a, talè ou sot pale de kijan on moun endividyèlman kapab kite move espri atake l tankou mwen menm. Si mwen gen yon pwoblèm finance, epi tou m genyen, m ap peye yon machin 900 dola, epi kantite kòb m ap touche a se 1200 dola. Sa vle di se mwen menm ki bay movèz espri aksè pou li atake finans mwen. Wi. Kounye a la, ok, ou yeah, ou te gon bagay ou m te anvi di. Wi, m pral ale nan lis yo, kote ke m chonje yon temwayaj, kote te gen yon, m kwè yon dam ki te gen yon tatou sou kò li, m kwè tatou an te ka tatou koulèv, epi yo te bezwen delivre l, epi lè yo mete men sou fi an, yo pa ka delivre l, paske yo di konsa ke, e paske fi an bay dwa, e siy nan l mete sou kò l lan atire demon an pou la pou atake l, ok? So, fi an t ap rache kò l, hurt tèt li, paske li te gon bagay ki atire l pou li, demon an te di konsa ke m gen pouvwa pou m la, ok? Depi ou gon pòt nan lavi w ki ouvè, ou bay Satan, ou bay demon access pou atake w. Ok? E dezyèm sijè ki atak ou pa konnen.